wi, paske m se malere, yo trete m jan yo vle. Paske m se malere, yo trete m tankou yon objè. Paske m se malere, yo pa ban m valè nan sosyete a. Paske m se malere, yo mete nenpòt akizisyon sou do m. Paske m se malere, yo fè m sa k fè yo plezi. Paske m se malere, yo di m sa k fè yo plezi. Malgre nou gen menm san k ap koule nan venn nou, men yo menm yo pa konn sa, yo fè nou sa yo vle. Wi, paske m se malere. Bon, aswè lè cho sa ou vin kouche sou mwen, men m pa wè w la pandan se te mwen w vin anmède. Aww, twòp pale anpil lè m fè ti kouche a. Paske ou k pi gra. Ah, mwen k pi gra? M panse w t ap di sa wi. E papa w ki manje plis w ap di mwen k pi gra? Non, wa cheri, pa pale konsa. Lè w kwit 3 ti mamit diri la, 2 edmi pou ou, mwen demi mwen. Pou mwen ak nan mesye yo. Pa vre kolonn? Jan w manje anpil, w ap vin pale konsa sou mwen wi. Non, m konnen nou pa vle wè m la. M konnen nou pa vle wè m. Pandan se tan, mwen te gen yon kòb m met anlè a, mwen ap chache l m pa wè l non. Nou retire yon kòb anlè a pou mwen? Mwen menm? Non. Depi yo pale nou menm. Kòb? Nou tout rete a reponn ansanm. Ki kote kòb sa te? Anlè a mwen met kòb la m ap chache l m pa ka wè l. M pa konn. Men talè, gon bagay m pa konprann. Kout ti jòkma tou sal sa k sot andeyò a. Li la meta lakou a, li pa menm pwòpte lakou a, chita la ba pou l boure sèlman. Kiyès k ap pran kòb la pou l al jwe aza wi? E li menm menm pa, e li menm menm. Non. E li menm, ou te wè l? Kòb anlè a fè m jwenn li. Non men baby kòb pa t konn pèdi la. Depi lè misye vini an, li fè 2 babyen bò isi a. Vale, manyen afè moun, menm yon gratèk nan chodyè a, lè w gen espwa jwenn li ou pa jwenn li. Li gentan boure. Antouka e ou pou rele l pou pale avè l wi. Mwen k rele m pale avè l, m ap fout li deyò bò isi a wi, m ap rele m pale avè l. Non w ap pale avè l vre paske fè m jwenn kòb la. Kite l. M ap mete yon kòb yon kote ankò la pou m pou nenpòt kòb ki pèdi bò isi a la. Swa m voye m voye l kote l te sòti a oubyen mwen menm m fout li nan lari a. Kòmsi e kòb sa m p ap jwenn li mwen menm. N ap pale konsa, nou poko menm poze l kesyon. Sa fè nou pa rele l pito? Nan ki pale ou te ye avè l? Nan ki pale ou te ye avè l? An, ou poze moun pale a sa a tou? M tand sa sou rad lè l. Non, bebe, li di yon bagay vre, w ap rele l, w ap pale ansanm avè l. Sa m pral di avè l? Non, ou pa pèdi vre non. Kòman m pa pèdi vre a, cheri? Ou wè nan lavi a, depi w wè figi w lèd, ou lèd, ou mèg, ou make wa fè l vre. Se pa wa fè l vre yo k pran l. Yo pa depi w nan yon zòn ou fwenk, ou mèg, yon boulon machin pèdi yo fè yo voye dwèt sou ou. Antouka bebe fò pale avè l, si l poko depanse kòb la jis pou m ka jwenn li. Si l poko depanse l? Jan sa renmen, jan sa renmen vale, li pa gen achte mayonad avè l. Antouka m pa ka pèdi kòb la non mwen. Enben bon m al rele l, nou rete la n ap pale la. Enben ale non, al rele l. E fenk al rele l non, e parèy ou. Francky, ah, wè manman a pa m ap fè yon diskisyon anndan an la, de kòb ki pèdi nan. E pa ou k retire l menm? Non, m pa manyen kòb m pa. Yo voye m rele w la wi menm. Enben ale non, m ap vini menm. Enben ok. Dakò. Kot ti Donald al dèyè? L ap vini. Non ba, non, e li ki t ap chache ki may pou l al bay. Li pa ka vin ansanm avè w vre. Men se li pou pran tout moun la pou egare. Se mwen se li tou. E sèl mwen ki kwè nan li bò isi a. Enben ann tann li pou n tande kisa l ap di nou. Men mwen, padon. E ou menm nèg lèd sa a. Ah papa se lap pale avèw ou kanpe. Rete yon sèl la papa. Talè gon bagay kap pase nan kay la la m pa konprann li la frèm. Ou ka eksplikem? Kisa li ye patron? Kisa li ye? Bebe ti pa di kisa li ye deja? Kòb moun kap mache pran anndan la, sa w fè avè yo? Mwen menm patron m pa manyen lajan non. M ta fout nou yon kalòt. Kòb moun yo pran anndan wap mache pran la, madanm mete kòb anndan la li pa jwenn li. Yo pa mwen pranl non. Men m pa ka konprann sa e sèl ou menm ki etranje la, kòman fè pou m met kòb mwen anndan depi avan kòb ou pat janm konn pèdi la. Madam m pa manyen lajan non. Bon nou banm manje, nou banm kote m dòmi epi. Epi gade ta figi li, ta figi l byen inosan. Mwen pa ka manyen lajan, bon e ou menm ki la, mwen menm e mwen menm ou menm pitit mwen mari m ka viv la. On lòt moun ki antre k vin pran anndan? Wi wi li ret byen serye. Zanmi fè rapid bay moun kòb yo la men. Bon se pa mwen k prann, kote m pa jwenn kòb sa? Nou byen konnen manman m ak papa m mouri, se nan lari n te jwenn mwen. Bon banm di nou menm, e pa moun nou ye, eske fout chen nou ye? Lè pa yo fout pran nou andeyò vin la avè nou pou yo fè nou rekonèt moun, epi nou vin la api bay moun nap manyen. Ki tanperaman sa nou gen? Bon kote nou fèt? Kote, ki jenerasyon nou menm nou menm? Padon, e malere m malere wi. Depi w malere ou vòlò tou. Otomatikman w malere ou vòlò. Yap pran w la pou yo fè w konn moun, e foure dwèt ou nan manje moun bò isi a, pran kòb moun. enpeche manje ta bon, w ap manje tankou, manje la tankou ti dyab. M pa janm di w anyen. Tout sa k fèt la w vale l. Labouyi fèt ou vale l. Diri fèt, ou vale l. Spaghetti ou vale l. Bannann ou vale l. Tout bagay ou jwenn la w vale yo. Pou te enpeche moun jwenn manje la pou yo manje. Epi w ap fout voye zago nan bay moun ankò menn. Ou pa tande? Misye kite ji anndan w pran l ou vale l. Ou wè la, ou wè ou menm w ap gran, ou wè l ap mèg. Antouka, w ap degaje w ban m kòb la wi, paske kòb mwen e pou m regle afè m li ye, pou m okipe pitit mwen li ye, w ap degaje w ban m kòb la. Bon madanm e se mwen ki pa pran. Kòman e pa ou k pran l nan? Si e pa ou k pran l, kiyès ki pran l? Sitwayen wè. Sa vle di paske m se malere a non. A menm si se pa se malere baba jan w wè. Ou gen jiska jounen an la pou remèt kòb la. Ret la ap plede bay paske malere m ye paske malere e malere foute malere w te lè ou konn fè espò pou nan bay moun. E se foute mare w la papa. Foute kanpe la menm. Wè. Le jou ke ou menm m kwè m wè ou met kòkòday avèl bò isi a. Le jou m bay pèdi sa w ap bay li tou. Mwen menm. Wap gentan konn ou menm. Jezi, paske m se malere a, yo trete m jan yo vle. Yo met akizisyon sou do m jan yo vle. Yo trete m tankou objè. Oh, aki. M pa pran lajan. Sa w fè la baz? M chita menn. Ah. M poko wè ki fason. Ou ka imajine w menm. E pa mwen k pran kòb papa w la, ni e pa mwen k pran kòb manman w nan, a papa manman w nan, pou w di se mwen k pran kòb la. Kounye a, kote m pral jwenn kòb sa? Epi yo byen konnen ke manman m ak papa m mouri. Se nan lari yo te jwenn mwen. Ou pa bezwen enkyete w menm. Tout pale sa, konn lè moun nan sou kòlè, li ka di w nenpòt bagay. Men apre sa ou pa bezwen bagay. Men èske ou k pran kòb la vrèman? Pa gen lòt moun nan kay la ankò. Baby se pa mwen k pran kòb la non. M sonje papa m toujou ap di m ke lè w wè afè moun, depi w wè li pa di w pran sa, fò w pa boure men w ladan. E sa fè wè m toujou mache sou prensip la. Se malere m malere, malere sa vle di m vòlè pou sa. Bon, kòman m pral fè pou m bay kòb sa? Kòman m pral fè? Epi m pa pran kòb, epi m pa konn konbyen kòb ki pèdi a. Kòman m pral fè? Y ap tou mete m deyò nan kay la. Bon, m pral dòmi nan lari. Se lavi a k mande sa. Ben waki. Ok, men. Mèsi, baz. Ok. Dakò. Sèl misye k nan kay la ki konnen enpòtans moun, ki bay tout moun enpòtans yo. Malgre li se yon piti, men li gen yon ti, li gen bon kè. Kote m pral jwenn kòb sa? Bon, si Waki di li pa manyen kòb, kiyès moun ki ta pran kòb sa? Wè moun ki pran kòb sa, fò m kenbe l kanmenm. Manman? Papa? Baby G? Cheri sak gen la menm? M anvi manje yon bagay pa gen anyen anndan. Sa w anvi manje la? Ah nenpòt bagay, yon ti bagay lejè m pa wè. Valide, m te met yon kòb wi sou kwen anba pildo al gade pou wè. Gade m gade. Ban mwen gade. Sak fè m renmen w, toujou gen ti kòb wap si. Manman, m ba l manman. Kisa? Eh kijan w fè bay kòb la patwon? Talè m met kòb la la wi. Kòb ou te men pèdi la ankò? Bon bebe m pa konprann bagay sa non. Bon talè sak pase menm? Misye e nen misye pa gen nan figil? Misye tounen pran kòb la ankò. Bagay sa bebe m pa ka ladann non, m pa ka la fon fason paske yon gason ka la fon fason. M pa ka nan bagay sa mwen menm. Baby G! Mwen bagay sa m pap ka ladann ditou. Ap vin banm lame kwa yo. Kot ti malfwa e se sanginè mwen ou mwen pran pou zanmiw nan lakou a la. Wè kòb e pèdi la ankò. Kiyès ki gen rele? Ke Chen lakou a? Bwa ki? E kiyès ankò lè w konnen ki chen lakou a? Ah, m pa wè misye non. A chèche misye ou te pase? Sa k gen menm? Kòb e pèdi la anndan ankò. Men kòb mwen la m pa wè l, m vin la m ap chèche l, men pa kwè di l anvi manje yon bagay, m bezwen al achte yon bagay pou m fè pou li, m pa wè kòb la. W ap sonje m te di w sa? Dèyè kòb pèdi sa mwen m ap flank misye deyò. Achte kout wè misye mwen la mwen pou met misye deyò nan lakou a la. E fè rapid wi kò e zanmi w yo pa ka pa konn kote l ye. E kòkòda yo pa ta ka pa wè l. Sitwayen, konn se swa lann mwen la. Sot deyò al gad anba mach la pou wè vye bout ranyon w yo, pran yo fout ou deyò bò isi a mwen. N ap met misye deyò vre. Poukisa yo pa pran misye deyò? Poukisa e pou gen odas? M pa di w ale jwenn kòb pèdi ankò ap manman m ap fout ou deyò bò isi a. Ou fout, dwèt ou fout twò long mèt la. Ou mèt mete l deyò paske mwen bagay sa m pa ka ladan l. Zanmi 100 kot fout ou deyò nan kay la. Ou menm fout ou kay mwen, mwen pa ka al nan prizon pou moun. Patron, e pa mwen ki pran kòb mwen patron, m pa pran kòb non. M pa wè si pran kòb non. Kiyès ki pran l? Li disparèt? M pa wè si pran kòb non. M tou fout ou deyò nan kay la la mwen baz tanpri. Ou pa di moun pa fout 100 nen konsa menm, 100 karaktè. Zanmi kò tande. Met misye deyò, met misye deyò non. Yo yo tande yo pa la avè w, e deyò. Ee talè talè talè. M gon bagay pou m di nou. Oh w ap pran pou li toujou? Non, m gon bagay pou m di nou. E kisa w gen pou di la ankò? E yon videyo m gen la. M montre w. Vini bon, bay yon videyo. Zanmi vin non. Pandan y ap gad videyo a la, yo tout sezi. Yo wè se pwòp pitit gason yo ki te konn ap pran kòb nan kay la. Se pa ti malere pye blanch lan. Se pa ti malere ki pa gen ni manman, ni papa, ki pa gen fanmi an. Ke yo menm y ap maltrete l la, ke yo te akize l la, ki t ap pran kòb nan kay la. Se pwòp pitit gason yo. Oh. Yo sitwayen vin ba nou. Bon fanatik yo se nou k pwal dim eske m mèt kontinye video a si nou ta vle m kontinye l kite yon kòmantè dim sa nan kòmantè epi pa bliye pataje kòmante pou l rive pi lwen.